Salut tout moun e byenveni a chèn YouTube sa a ki baze sou konesans pou Ayisyen. Jodi a nou pral pale de yon bagay ki rele Bitcoin. Pa bliye abòne w anba oswa subscribe anba chèn sa a pou kapab jwenn plis videyo pi devan. Kisa ki Bitcoin? Bitcoin se premye lajan dijital ki desantralize. Bitcoin se yon pyès lajan ke w kapab voye epi resevwa sou entènèt la. Lè w konpare Bitcoin avèk lòt altènativ, Bitcoin gen yon nonb de avantaj. Bitcoin kapab transfere de yon pèsòn a yon lòt pèsòn, san kontwòl okenn bank ni depatman degajman. Sa vle di, kòb bank yo te pral chaje w la pou w ka fè yon transfè vin pi piti. Ou kapab itilize Bitcoin nan nenpòt peyi ou vle, san kont ou pa bloke, san kont ou pa friz. Gen anpil lajan ki egziste nan mond lan, tankou dola US, tankou ewo, tankou goud, tankou pèso. Ou kapab achte kantite Bitcoin ou vle a, sa pral depan de kantite lajan ou achte l la. Se menm jan tankou lè yon moun ap achte pèso, oswa lajan ameriken. Sa vle di, kantite lajan w genyen an pral depan de kantite Bitcoin ou pral resevwa. Valè a Bitcoin se tankou lajan ameriken, li moute, li desann. Sa tou depan de makèt la. Pliske Bitcoin se yon lajan dijital, ou kapab sere lajan sa a nan yon bous dijital nan telefòn ou oswa nan òdinatè ou. Lè w ap transfere Bitcoin de yon kont a yon lòt, ou sèlman bezwen adrès lòt kont lan. Ou kapab achte nenpòt bagay avèk Bitcoin, tankou machin, telefòn, kay, etc. Rezo Bitcoin lan li sekire pa plizyè endividi ki rele minè. Ou kapab devni yon minè tou. Minè yo jwenn rekonpans yo lè yo verifye yon nouvo tranzaksyon ki poko te anrejistre. Depi tranzaksyon an verifye, li tou anrejistre nan yon liv dijital piblik pou tout lòt rezo yo kapab gen aksè ke lajan sa li menm li egziste deja. Sa minimize enflasyon e sistèm sa fè l parèt enposib pou kapab genyen fo lajan. Bitcoin se yon meyè fason pou biznis kapab minimize chaj yo konn peye lè yo ap fè tranzaksyon. Nan moman sa a, pri a yon Bitcoin koute 10 594 dola ameriken. Sa vle di, yon dola ameriken ap ba w 0.000094 BTC, BTC ki se inite pou Bitcoin. Gen anpil lòt pyès lajan dijital ki egziste, tankou XRP, Ethereum, Litecoin, etc. Daprè ou menm, kisa w panse de Bitcoin? Pa bliye kòmante anba a, e si w renmen videyo a, bay nou yon like oubyen yon j'aime. Mèsi paske w te gade videyo sa a. Pa bliye abòne w sou chèn sa a paske plis videyo pral vini aprè e pi devan.